N ap salye tout entènot patou k ap tande e gade emisyon sa sou Jodi TV. Se yon plezi pou n rankontre nou apremidi an nan nouvo avansman sa ki se Tap Tap Deba Enfo. Tap Tap Deba Enfo se yon emisyon an kolaborasyon avèk kèk patnèchip nan emisyon an, nan radyo an, epi nou di ke nou dwe mete yon emisyon konsa pou nou enfòme moun yo plis de sa k ap pase nan peyi an. Mwen menm, mwen se Jean Castel, mwen kontan la jodi an pou n fè yon ti bat bouch ansanm. Men mwen pa pou kò m paske mwen gen avèk mwen nan estidyo 3 kamarad ki pral pale ansanm avè nou de yon sijè nou gen ki trè enpòtan jodi an. Nou gen kamarad, nou gen politològ Jacky Tiena ansanm avè nou. Nou gen pwofesè Demetrius ki la ansanm avè nou tou nan estidyo. Epi nou gen kamarad Eliezer ki nan estidyo ansanm avèk nou, avèk ki nou pral fè yon ti bat bouch ansanm. Sijè nou gen jodi an trè senp, paske nou konnen depi apre 86, dyaspora li menm, li pa patisipe nan sa k ap fèt nan peyi an. Donk yo mete dyaspora deyò nan tout sa k ap fèt nan peyi an. E nou p ap bliye tou ke peyi an, ekonomikman palan, se dyaspora ki kenbe peyi an la. N ap pale de 1 dola 50 ke yo pran sou chak transfè. Plis ankò, gen prè de 3, 2 a 3 milya de dola ke Leta ayisyen li pran sou frè dyaspora, transfè dyaspora yo. Men sijè nou gen jodi an ke nou pral debat lan, se èske nou remake prezans dyaspora nan politik ayisyèn nan t ap trè enpòtan? Oubyen èske absans li make? Èske nou wè gen bagay li te ka pote plis nan sa k ap fèt lan? Èske nou wè patisipasyon nan de pòs elektif nan peyi an t ap trè enpòtan? M panse se sou sijè sa nou pral debat jodi an avèk 3 kamarad yo ki nan estidyo. Politològ Jacky, bonswa e byenvni nan Jodi TV. Bonjour, bonswa Castel Jean e bonjou, bonswa tou tout fans emisyon sa ki deja prè, ki deja prè pou koute nou. Anfèt, se zanmi pa w, Jacky Tiena. Mwen la, mwen kontan la avèk nou. Ok, politològ Jacky, mèsi paske w te reponn avèk envitasyon nou pou te prezan nan Jodi TV jodi an pou nou te fè yon ti bat bouch nan Tap Tap Deba Enfo. Pwofesè Demetrius, mèsi paske w reponn avèk envitasyon nou an. Kòman nou ye, sa k ap fèt? Bon, alò nou salye Mesye Castel Jean ki te fè nou pa de emisyon e nou santi nou trè fyè apremidi a pou nou prezan. E nou panse sou sijè a nou pral di anpil pawòl. E deja nou salye tout oditè k ap al koute emisyon sa a. Mèsi pou yon lòt ti tan. N ap tande aprè. Ok, mèsi pwofesè Demetrius. N a pral pase mikwo an bay dènye kamarad lan, ki se kamarad Eliezer. Kamarad Eliezer, mèsi paske w te reponn avèk envitasyon nou pou emisyon jodi a. Bonjou, bonswa Castel Jean, e bonjou, bonswa tout entènot nou yo ki gentan prezan nan kad premyè sòti emisyon Tap Tap Deba. E jodi an mwen santi m trè kontan kote ke mwen pral gen chans pou m kòmante bèl sijè sa. Ben ok mesye, e donk m espere ke nou prè pou nou kounye a la pou nou argumante, pou nou di kisa nou panse de sijè an. Men n ap kòmanse pa pwofesè Demetrius. Alò, pou m reponn ak kesyon an, Mesye Castel, ou sot fè yon trè bòn rale pou defini emisyon an jodi a. Vrèman, depi an 86, konstitisyon a sa a yo te fè an, te mete dyaspora yo deyò, men w ap vin jwenn se yo ki pwa peyi an. Mwen menm, daprè sa m panse, dyaspora yo pa ta dwe deyò. E si yo te vle devlope peyi a menm, se ak dyaspora yo menm, paske pifò moun ki jwenn edikasyon, ki edike, menm mwen menm k ap pale la, pifò fòmasyon mwen jwenn, se laba m pran yo, pa gen espesyalite ann Ayiti. Alò, w ap jwenn menm nèg k ap gouvène nou nan Ayiti yo, nèg sa yo manke konpetans. E m panse espesyalite dyaspora sa yo, yo ap bon pou yo vini bay yo nan peyi a, konsa pou nou gen yon peyi tout bon. M pa konnen èske reyèlman, sitou ak kesyon de referandòm nan, kòman sa ap pase, men yon evantyèl vòt pou referandòm sa, se yon bagay k ap pote anpil benefik pou Ayiti. Bon, m pa konnen kòman lòt konfrè yo ap wè sa, men mwen menm se pozisyon pa m. Ok, e donk m ta pral poze kesyon sa, paske kanmenm, si w di, si w di e ou wè absans dyaspora, ou santi l make, donk gon fason pou yo vin fè l, paske yo pa ka leve yon bon maten, y ap di y ap antre ann Ayiti, y ap vin envesti oubyen y ap vin antre nan politik lan. Donk fòk gon yon mach a swiv, fòk gon bagay ki pèmèt yo rantre. Sètadi ou pou le référendum et la nouvelle constitution, se sa? Wi, se sa, se sa. Mwen pou referandòm e la nouvèl konstitisyon. E nou konnen dyaspora te deja rantre. Paske lòske nou gen antèman, lòske nou pou al lopital, lòske pou ti lekòl timoun nou peye, anpil pwoblèm ankò, se dyaspora a. Menm lòske peyi a bloke, se transfè dyaspora a. Mwen menm, m te toujou wè prezans dyaspora a. M ap tounen sou ou talè, m ap tounen sou ou talè, bon, Jacky. E politològ Jacky, antanke politològ de karyè e de fòmasyon, donk, èske vrèman ou wè le référendum et la nouvelle constitution yo posib, ke yo dwe fèt tou? Bon, mèsi Castel. E sijè sa se yon sijè ke mwen bay anpil atansyon. Paske nòmalman, yon peyi vrèman, si nou t ap swiv ansanm avèk tout peyi nan mond lan, yon peyi pa ka avanse san dyaspora. Men Ayiti se le kontrè, paske e gon bagay n ap swiv sitou an Ayiti aktyèlman la, ki se pwoblèm ensekirite an. Gen anpil zam ilegal k ap antre anndan peyi a. Souvan nou toujou di se politisyen yo, swa se gouvènman an plas lan, swa se senatè k ap bay bandi yo zam. Men nou pa janm mande e dyaspora yo, ki enplikasyon pa yo nan sa? Paske nòmalman dyaspora yo menm, yo gen aksè a plizyè dwa nan peyi an. Yo gen aksè a voye de bagay an Ayiti. Èske w ap pati pou di ke nan sa k ap fèt la, nan destabilizasyon ensekirite a, dyaspora koupab? Dyaspora tou li gen yon pa tou nan sa, paske nou pa senpleman ap gade bon kote a pou nou di ke si dyaspora yo jwenn yon pòs, ka patisipe nan pòs elektif yo, yo ka okipe gwo pòs nan peyi an, peyi a ap ka avanse konsa tou. Dyaspora yo tou, yo ka destabilize peyi an. Ou ka met yon dyaspora prezidan peyi an la, epi ameriken ap manipile, paske se Ozetazini li pran tout etid, li aprann al nan inivèsite, donk sa tou li ka gen yon efè negatif. E pou m klè ansanm avèk ou Castel Jean, Jean-Jacques Dessalines te ekri sa nan konstitisyon de 1805. Li te di ke peyi an se pou endijèn yo li ye. Se a di ke Ayiti se pou moun ki fèt an Ayiti e k ap viv an Ayiti. Men gen, ok, ok. Donk, si w t ap di moun ki fèt an Ayiti, sa nou t ap di dyaspora gen anpil ladan yo ki fèt an Ayiti. Ok, kamarad Eliezer, kisa w panse ou menm? Èske vrèman ou pou ou non? Ankò yon fwa, bonjou, bonswa Castel Jean, e bonjou, bonswa tout entènot nou yo. E pozisyon pa m e konsènan sijè sa a, se ke lè n ap pale de dyaspora, nou dwe konnen ke gen de kategori de dyaspora. E moun ki pati yo, ki pati nan bwat people yo, e oubyen sa ki pati yo gen moun ki antre yo, a di moun sa yo, yo fèt an Ayiti. Avèk gen lòt kategori an, moun ki fèt sou tè etranjè lan. A di moun sa yo, sa k fè yo ayisyen, se sèlman pa le fè ke yo gen yon papa oswa yon manman, ou di mwens yon moun kèlkonk ki te ayisyen. Se sa ki montre yo ayisyen. Moun sa yo pa gen okenn lyen avèk moun ki an Ayiti. A di, kòman yon moun ou ka di ke ou pral fè referandòm, ou pral fè jan de moun sa yo antre nan politik lan. Ou pral fè moun sa yo vin gen menm dwa ak yon moun ki fè tout tan l, k ap viv nan peyi an, k ap pase mizè, k ap pran sant kawotchou k ap boule, ki nan pousyè an, ki nan labou an, en, kòman ou pral di ke ou pral fè referandòm pou mete moun sa yo nan politik ayisyèn nan? Donk, ou pa pou referandòm menm? Non, sa k rele referandòm nan pa pale de li menm. Referandòm nan pa dwe fèt? Non. A di, on kote ou ta jwenn moun k ap pale de referandòm, moun sa a merite pou met dife sou li. Oh non, sa se lavyolans pure. Non, non, pa lavyolans. Paske sa se yon ak de trayizon li ye. Yon ak de trayizon? Wi. Men ekoute, èske ou konnen tou moun sa yo w ap di ki pa fèt an Ayiti an, men yo voye lajan endirèk ou dirèkteman an Ayiti? Ou konnen moun sa yo sipòte bidjè nasyonal la tou? M panse ou konn sa. Men souvan, jan konfrè nou Jacky sot di l, moun sa yo, ou souvan moun sa yo se yo menm ki envesti nan sa ki rele ensekirite an. Wi, atravè zam y ap voye nan peyi an. Men, politològ Jacky, se pa yon konfimasyon l fè non, se yon tèz li soulve. Donk li pa konfime ke se yo. Anfèt, li di si gon ankèt k ap mennen, si gon sèvis sekrè, dwe mennen yon ankèt pou yo wè èske se moun sa yo ki bay zam lan vre. Paske li trè sanblab pou se te moun yo ki ta bay zam, paske zam lan gon kote l pase, gon kote l soti. Men m pa kwè politològ Jacky konfime ke se yo ki voye zam lan. Èske w konfime politològ Jacky? Non, se egzakteman sa ou di an vrèman. Si gen yon ankèt k ap mennen, si ke n al nan sous lan, n al poze kesyon, e pou m byen, pou m klè ansanm avèk ou, epi yon gwo kagezon zam antre nan peyi an, sa fin fè buzz jodi, epi demen si Dye vle ou pa tande anyen sou sa ankò. E le pli souvan, e dyaspora yo tou prè, oke, pou yo antre nan aktivite ilisit, men w ap janm wè yo fè yon bagay, m te ka di ke k ap nan avantaj peyi an. Èske w wè yon dyaspora ki vin an Ayiti, ou wè l di bon, pa gen pwoblèm, mwen menm, mwen pral mete yon fèm agrikòl nan yon kote. Èske l aksesib tou? Ou gen dwa panse l aksesib, li pa aksesib. Yo gen dwa di sa, se yon bagay ou pral fè, donk ou gen avi politik, yo gen dwa kraze w. Sa gen dwa pa aksesib. Non, men kòman? Dyaspora gen yon pwoblèm. Se ke biznis dyaspora bezwen fè nan peyi an, se biznis, nou kapab di, kominote boujwaz lan gentan met nan peyi a. Pa egzanp, otèl, restoran, e depo sak siman, sak diri, se sa dyaspora bezwen met nan peyi a. E tandiske boujwa yo menm yo gentan gen biznis sa yo deja. La a vin gen yon gè. Èske ou konkli ke si se dyaspora yo ki t ap dirije peyi an, swa o pli wo nivo de leta, swa dan la chanm reprezantan, èske ou panse peyi an t ap ret kon jan l ye a la, pa t ap gen chanjman? Wi, paske dyaspora yo menm, yo souvan nan yo, yo pa edike vrèman, paske pifò nan yo se sou bato jan kamarad, kamarad mwen di la. Aprè Apredye t ap di konsa, 98 pousan moun ki konnen nan peyi a. Ah non, mwen m pa dakò, emosyon, m pa vrèman dakò pou yon moun di m dyaspora ou pa konn li. Sitou dyaspora ki fèt laba, yo al lekòl, yo edike. Men fò w vin ak agiman pou kontrekare politològ lan. Kisa k fè w di w, kisa k fè w pa dakò? Paske laba, nan peyi etranje yo, depi timoun nan fèt, l al lekòl. Sa ka rive se moun k ale nan boat people yo ki pa jwenn chans gen edikasyon, men gen nan yo tou k al fòme tèt yo. Men èske edikasyon sa li relativ a ledikasyon ayisyèn? M pa di l relatif, men w ap jwenn an Ayiti, nou. Fòk edikasyon relatif, non? Ebyen, se la, se la ke m di ke, m di aba referandòm, paske yon moun ki pa fèt an Ayiti, ki pa gen edikasyon ayisyèn nan, kòman ke ou pral vin enplante l nan peyi nou pou nou fè nenpòt bagay? A di li pa konn kòman nou viv, li pa konn sa nou vle. Petèt pou la modènizasyon, petèt pou la modènizasyon, lendistriyalizasyon. E si moun nan viv aletranje, si moun nan viv aletranje, li konn bèl peyi, li konn limyè, etsetera. M panse li ka vini pou l materyalize sa an Ayiti. Mwen gen yon mosyon, nan tan k te pase yo, nou te gen yon trè bòn edikasyon an Ayiti. Men w ap vin jwenn avèk de refòm mesye yo ap fè nan edikasyon an, nou prèske pa gen edikasyon. Gen de peyi ki te konn resevwa nou avèk de diplòm, koulye a yo vle fè nou al rekonpoze e nou vin trè bese. Sa vle di ke moun laba yo, m kapab di yo gen teknoloji lakay yo, yo gen enfòmatik, sa vle di ke kanmenm w ap jwenn edikasyon yo a pi wo toujou ke pa nou an. E sa k fè w ap jwenn pifò Ayisyen, se Repiblik Dominikèn oubyen Ozetazini, Kanada y ap chache pou voye timoun a yo al etidye. Nou pa ka kounye a lè timoun sa yo fin fòme pou nou santi pou nou bloke yo. Nou pa bloke, bon, kanmenm, pa gen pèsonn ki bloke yo. Èske pwoblèm nan se nan Leta l ye? Men kounye a la, èske w, wi, Wi, nòmalman, sa ke m kapab di pwofesè Demetrius, se ke menm dyaspora sa yo ki alèz lòt bò an, ok, souvan toujou dyaspora sa yo, se yo menm ankò k ap anpeche lòt Ayisyen al lòt bò an. Swa ap di peyi etranje pa bay anyen, swa tou yo envesti nan ensekirite an tou. Pitit yo al lekòl alèz epi yo envesti, yo fè ke pitit pa nou yo tou pa ka al lekòl. Ok? Paske se sa yo menm yo fè. Se pa sèlman klas politik lan, m te ka di ki bare jenès yo pou yo ka avanse. M te ka di se tout moun ki gen lajan nan peyi an ki bare nou. Dyaspora yo, e moun k ap dirije nou ki se fè pati de gouvèneman an. Donk, se moun sa yo menm ki anpeche nou avanse. San konte boujwazi an tou. Ann retounen nan referandòm lan paske la n te ye, bon n al kite referandòm lan nèt. Èske, yon kesyon ki trè senp, m ta renmen repons nou yo vrèman brèf. Èske li posib jodi an Ayiti pou gon referandòm e yon nouvèl konstitisyon? Mwen daprè mwen menm le pwofesè Demetrius, fòk gen referandòm e m konnen referandòm nan ap pase. Answit pou gen eleksyon pou nou gen yon peyi. Paske otomatikman nou kite peyi a sou lejid konstitisyon 1987 la, li p ap pase, li p ap pase pou nou ale nan devlopman. Se fòk gen yon, sa yo rele referandòm, answit eleksyon pou nou vin gen yon prezidan avèk yon vis prezidan pou peyi a dekole, pa gen sena, 2 chanm depite. M renmen refòm sa yo. Mwen m li konstitisyon m wè se yon trè bon travay mesye CCI yo fè. Fò m ta gade wi si se bon PHTK k ap pale. Politològ Jacky, kisa w panse? Èske w panse li posib pou. Bon kote pa m kòmsi e bon paske e gen yon prensip ki di an dwa ke e la lwa emane de la volonté générale. Sa vle di ke se tout moun e ki pou bay avi pa yo pou ke lwa an pase. Donk, m ap swiv, m ap gade kòman pèp lan pral reyaji. Donk, èske n ka di pou le moman, politològ Jacky li pa pou, li pa kont? Donk, politològ lan ap gade aksyon politik yo, paske m ap etidye, m ap konnen. Donk, w ap tann la volonté générale. Egzakteman. Byen di. E militan, e Eliezer, kisa w panse, kisa w wè? Bon, bò kote pa m, e imedyatman referandòm nan ladan l kòmsi ou pa kòmsi ou di mwens nan konstitisyon ou pa pral jwenn kote yo pral mete dyaspora, dyaspora ki pa fèt nan peyi an, ki pa konn anyen de peyi an, pou yo pral kote kote yo pral ba yo dwa pou yo fè nenpòt bagay nan peyi an. Lè w di nenpòt bagay la, kisa w panse dyaspora ka fè de mal? Ok, pa egzanp, yon moun ki fèt lòt bò an, ki pa gen okenn edikasyon ayisyèn, ou vin mete l kòm prezidan, kisa li pral konn pou l fè pou peyi an? Kisa li pral konn peyi an bezwen? Enben, pwofesè Dimitri sot di talè yo gen bon edikasyon, non? Men yo gen yon edikasyon, yon edikasyon fransèz, si y ap viv an Frans, yon edikasyon amerikèn, si y ap viv Ozetazini, men edikasyon ayisyèn nan, sa nou bezwen, kouman fè konn sa nou bezwen, sa nou, ki nesesite nou, kouman fè konnen yo? A di, yo pa gen. Donk pou ou, enpòtans, ki pito dyaspora ret voye kòb sèlman, pa patisipe nan Non, kote li an rete kote a. Dyaspora se youn nan bagay ki enpeche pèp lan avanse. Lè ou gen yon moun la, ou voye ti grenn dola ba li, ou p ap janm ba l anvi pou l avanse. A di l ap toujou rete la sou ti grenn dola w lan, men si kòmsi prezidan nou yo, e chèf nou yo te plis aksantye sou sèlman sa yo ka fè pou nou, yo pa t tann anyen nan men dyaspora, sa t ap plis ede nou avanse. A di, akoz yo konnen yo gen dyaspora la, gen de bagay yo pa vle fè. Sa fè w ap wè gran peyi yo, yo pa dakò pou yo gen ONG nan yo. Ou pa janm jwenn yon gran peyi gen ONG. Ou pa janm jwenn yon gran peyi tankou Etazini gen dyaspora k ap sipòte l. Bagay sa plis fèt nan ti peyi yo, Afrik, Ayiti. E petèt yo menm ekonomi yo an li mye pase. Ou pa panse sa tou? Ebyen se sa wi. A di, yon peyi kote ou wè ki gen yon bon ekonomi, ou pa janm jwenn se dyaspora k ap sipòte l. A di, lè w ap pale de dyaspora, sa a se yon ak e de. De trayizon, se sa? Non, kòmsi lè w pale de dyaspora k ap sipòte peyi a, la se yon ak de feblès li ye. A di, ou montre ke ekonomi an fèb anpil. Pito nou ta plis fè jan pou nou retire dyaspora yo nan sa k ap fèt an Ayiti. Èske w konsidere dyaspora k ap viv lòt aletranje yo pou vin patisipe nan pòs elektif yo, konsidere kòm se yon trayizon? Wi, se yon trayizon li. Se kòmsi ou ta di ke ou pral pran Joe Biden ou mete l prezidan Ayiti. Egzakteman, se ak de trayizon. Ok. E pwofesè Dimitri, nan. M pa wè l konsa, m pa bay kont ideyoloji mesye yo, men mwen menm, m kwè dyaspora yo antanke dorijin ayisyèn, yo dwe vini e pote kontribisyon yo nan devlopman peyi avèk tout ekspètiz yo. Se pou sa w ap tann referandòm la, nouvèl konstitisyon an. Se pou sa m ap tann sa e m ap apiye l e m ap vote l, m ap fè kanpay pou li. Byen. Men, bò kote pa m, imedyatman nan nouvèl konstitisyon an, dayè yon kote kote yo di dyaspora pral gen dwa pou yo patisipe nan pòs elektif yo, m ap fè tout sa k nan pouvwa m avèk tout rès militan m yo pou nou kanpe bay referandòm sa a nan nenpòt jan. Kamarad e politològ Jacky ou te gen yon bagay ou t ap ajoute? Ok, sa ke m kapab ajoute a. Anfèt, an ma kalite de politològ, e mwen la pou m etidye fenomèn politik yo. Donk, referandòm lan se yon fenomèn politik. Dyaspora yo k ap, on dirè ke k ap e k ap fè enfiltrasyon nan aktivite politik peyi an. Donk sa se yon fenomèn politik. Mwen la pou m etidye, pou m bay avi pa m, men pou le moman, bon, m pa ka pran yon kan vrèman. Men sa m kapab di se ke dyaspora an se yon, m ta di se yon bagay ki danjere anpil pou politik ayisyèn. Trè danjere. Ok, wi, trè danjere. Bon, e mèsi pwofesè Demetrius, mèsi kamarad Eliezer, militan Eliezer, mèsi politològ Jacky, paske w te vini nan Tap Tap Deba Info pou n te bat de sa ansanm. M espere entènot yo jwenn anpil bagay pou yo wè e pou yo konnen, pou yo konprann tou. E n ap kwaze demen si Dye vle pou yon lòt emisyon. Babay.